pale w. Y ap rele l l ap fè zizi. Oh oh. Pa gen zizi ankò non. Pa gen zizi sa se nan biznis pa w. Mwen zizi mwen menm. Paske, èske nou kapab jere m jan nou ta dwe jere m? Kòman w fè konnen? Paske nou pa kapab. Nou pa kapab. Yon jèn fanm tankou m, èske nou wè nou ka jere m? Kote nou pa ka jere w la? Nou wè nou ka jere m? Wi. Bon, m di w, wè ti telefòn sa ki nan men m nan? Li ta sipoze chanje nan men m. Fo cheve nan tèt mwen sipoze chanje nan men m. Sa se vrè. N ap mennen m fè zong chak semèn. Oh, oh, sa se vrè. Machin anba dèyè m, mwen vle nou chanje. Oh, ou pa gen ankò? Ou pa gen ankò? Timoun an alèz. Ah, ah, ou pa gen ankò? Wi, ou pa gen ankò? Pale avè l. Ah, ou wè depi w aksepte kondisyon nou, ti bagay sa yo se jwèt yo ye pou nou. Ou wè nou menm, nan baz nou. Pale, èske w ap dakò? Dakò deja. De kondisyon. Pale m ap koute. Oh, ok. Ou wè nou menm nan baz nou, baz nou gen 17 nèg. E pa vre se li? Egzakteman. Se de twa fwa pa semèn. E pa vre se li? Egzakteman. Bon toujou, ou wè li, sitou, nou kòmanse a 6 è di maten pou 6 è di swa. Ey, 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 e pa w ale? Sa l gen la? E sèl ou ka bay bil?